Yo, artiste la men, sak show la men. Bezon vin kote m nan la men. Nek gon raz kap kaze nek la, nek bezon la men pou jere nek gon baye la men. Be ok men. Yo, artiste la men, ma prelo bak tande men. Gon nek kap vin kote m la men. Pa vin tande, ma pande kriti kom. Silky fresh, yeah. Oh. Do speak. What's happening, bro? Talk show, man. Ah, ou konen baba. Nek ap jere problem yo men. Isali, baba. Oh, apalan de sa men. Men lou da vini artiste la. Men be, men yo weman sa bas. Yo, mwen zè to zami ave. Mwen zè to relationship. I feel you, bro. I feel you. Hey, Baz! Hey, artiste lout liye, oui. Artiste lout liye, oui. Ali ou do bala? Ou wala vem? Ah, mwen chou mwen pou mwen kine. Mwen wala li ou do apale si mwen la. Mwen dot. San gite mwen lan? Mwen pou ta do sa pou vali sa de vayon kom la. Mwen pou ta do sa pou mwen. You vin last looking so mighty fresh. Mwen pa nou. Koman ba wè se? Hey guys. Mwen nek a propose intellectual li a vini. A we mi se no men. A nek la vak nou. Akela, oh. Sak wè se? Hey, don't hold on, man. Sak show men. Ah, ouais, plan pose ici. Mwen zon nou mas. Mwen bay mi se. Ah, mais depuis me l'am do dans mi-temps. Eh, achète tout ça. Mais c'est SN Gon Betyon. Pecho? Ki as nek sak pecho? Bakon mi se nan pa. Bobe mi se. Gen lè sa men. Bobo. Gen lè sa wap. Bakon ki as ki pecho an wap. C'est nan rage, c'est. Bon, mais c'est SN Gon Toussaint. Toussaint? Eh. Kon ti kouzen gen lè Toussaint. Gen lè mi se? Bakon nou sa wap. Bakon. Mse mpa mpa kou mwen bay kesyon mse avin pose moun. Mwen ay so apon l'ekol la yo di ya. Ok, bon nou bay. Men nou sot, nou ba kon de sali, nou ba kon de se nou an peti. Ah, on ça aussi attend peu. Fom ou yo e? Yo, balap di mise komanse gade manev. Men di mise beze fol konen. Ça de là. Yo. La gel sou mise. Tout wap propose intellectuel, tout nou bay. Aso kon asis? Là, ça y est. Of course, wala ka etidye. Faye chak nou al l'ekol wap, mwen e kafe man nou fe asis lot bon.